Yo, ou wè dega k gen anndan yon peyi, monchè. Lè w ap di sa, nèg, se pa jwèt vre non, frè m. Pandan w ap di sa, ban m tou esplike w yon bagay ki pase. Ou wè lakay manman m nan Ench? A wi, Ench. Monchè, pandan m fè yon ti kouche, m ap fè yon ti repoze m. Epi kounya la gen de bal ki soti Matisan, Roby, yo pran m nan tèt. Fout! Wi, yo pran m nan tèt. Epi lè m reveye, m jwenn mwen mouri. Sa vle di, de bal sot jis Matisan. De bal pran m nan tèt, lè m reveye, m jwenn mwen mouri. Jesus is Lord! Monchè, e menm jan tou frè. Wè lapli. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wi, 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 m wè lapli a, dlo a t antre anndan lakay la wi. Wè dega, wè dlo. E pa ti dlo ki te nan lari, bon, si w te nan lari a, m wè moun nan lari a, dlo a ba yo la. Bon, m di w dlo a antre lakay mwen, monchè. Monchè! M te gen pou m soti. Epi lè m wè lapli a pa janm pase, m reziye m soti anba lapli a. Epi lè m rive anba lapli a, m wè m pa mouye. Enben di m non patnè m, lapli a te pase? Ki bò sa? Lapli a dlo l pa t ap tonbe wi. Li pa t ap tonbe dlo? Non. Jesus is Lord. Lapli a pa t ap tonbe dlo non.